te toujou la, ki te fè m rankontre misye, pou m te kapab vini e fè yon shoot videyo mizik ki rele Where You From, ke nou wè m poze tizè videyo an, e si n gade n ap wè misye nan tizè videyo a. Se lè sa m rankontre misye. Misye te gen machin, yon gwo machin jòn, yon CRV, yon ansyen CRV yo trafike, yo refè, ki gen gwo kawotchou. Epi m ap bay blag a misye, m di, a, si m gen machin sa Ayiti, m ap bèl wi. E misye di, a, G, m p ap ka vann ou l non, paske m gentan bay Blaze One li deja, m gentan gen deal a Blaze One pou li deja. M di misye, a, ok, pa gen pwoblèm, ann rilaks. M di, men si w jwenn yon bagay konsa pou mwen, fè m konnen. Epi m poze. On ti tan aprè, misye di m, G, monchè, pou m alèz avè w, m poko fin oke a Blaze One non. Men depi w oke, m ap jere w. M di misye, ok, m pral Ayiti demen maten. Ban m on semèn, m ap fè on pati nan kòb la pou ou, epi ban m on semèn ankò, m ap ba w rès la, paske m p ap jwenn tout on sèl kou. Misye, m di misye, pou konbyen machin nan ye? Misye di m, pou 1500 dola, e m pa menm mande misye pri, paske m renmen aspè machin nan. Pandan lè m gade anndan l, anndan l pa t kòrèk, m di a, m pral trafike l, anndan m ap refè anndan, m pa gen pwoblèm, m pa retwouve ke pri a egzajere tèlman, paske nan pri misye ban m nan, m santi ke m kapab jwenn yon ti mwayen, epi m refè machin nan. Ok. Lè ke m rive Ayiti, zanmi m Laisnè, nou kapab wè yon resi ke m gen sou entènèt la, kote Laisnè e te gon kòb pou l voye ban mwen, m di Laisnè fè transfè a pou misye pito, li voye l bay misye. Misye ban m yon dominiken, e yon latino, m pa konn si se pòtoriken, meksiken oubyen sa l ye, misye ban m yon latino ki ban m non latino a pou m voye yon lòt transfè. Resi sa a, li Ayiti, e sa k fè m pa Ayiti nan moman an, m kite youn nan nèg mwen yo pou chache pou mwen, pou fè foto resi sa a voye ban mwen tou. Apre sa, m vin gon pwoblèm, m di misye, kèt menn, si w wè m ba w kòb la an chikèt, se pa fòt mwen non, jan m t ap tann bagay yo ki pa vin konsa, ou konn kijan Ayiti ye deja, mwen m pa yon nèg ki gen sponsò, ok. M pa yon nèg ki gen sponsò, se bras k ap fèt, may k ap mete, m ap zèl ou tan, ban m tèl jou m ap ba w rès la epi nou fini. M ap ba w 1200 toujou, lè m ap vin pran machin nan, m ap ba ou lòt, m ap ba ou lòt 300 dola. Misye di pa gen pwoblèm. On semèn apre, anvan m vini, m Sendomeng, epòk kovid ap fè raj, m di misye, a, m ap vini wi. Nan sa, m ap vini nan samdi, e m ap fè yon jan dimanch, m vin pran machin nan, mwen m ap pran kòb la. Misye di pa gen pwoblèm, men gon pwoblèm wi, G. M di ki pwoblèm ki gen? Misye di, machin nan gon pwoblèm, e konpresè pou èkondisyone a, se mwen pou ta achte. M di misye, kèt, ou pa ka vann m yon bagay bro, pandan mwen anndan m pral refè l, epi m al peye yon lòt bagay ankò. Misye di, G, li pa vann chè non frè. M di konbyen l vann? 100 dola. M di misye m ap peye l, m pa nwi. Epi m pran m ale. Nan lavèy pou m antre Etazini, yo kanpe tout vòl pou kesyon kovid. Yo kanpe tout vòl, pa gen okenn vòl moun ka antre. Rele misye, m pa jwenn li. Rele misye, m pa jwenn li. M vin jwenn misye sou 5 mwa ou 6 mwa apre, lè m resi ka vin antre Etazini, m rele misye sou yon nimewo ke l pa konnen, misye resi reponn mwen. M di, baz, bon m ap rele w a. Li di, G, se ou ki pa janm disponib, m ba w tchèk tou. M di, baz, si w te ban m tchèk, m sou Instagram, m sou tout rezo sosyo tout atis ye nan mond lan, ou t ap jwenn mwen, si w te vle ban mwen l. Misye di m, G, monchè, machin nan te bay yon pàn transmisyon, m pa ka kache w, anvan w vini an, m te kouri ranje l, a kòb ou te ban m nan, m vann yon lòt nèg li paske m pa t tande w, m pa t ka kenbe machin nan nan pakin nou, fò m te debarase m de li, m vann yon lòt nèg ki te pi bezwen l. M di misye, m pa gen pwoblèm ou vann yon nèg li, men kijan w ap jere m? Misye di konsa, monchè m pa gen kòb kounya non, m di frè ban m di w, m te ba w kòb la plizyè moso, m pa nwi. Ou mèt ban mwen 100 dola pa mwa. Paske m ap fè yon ti tan bò isi a la, Ayiti pa bon, Ayiti gen twòp presyon, m pa ka jere presyon an. Nenpòt jan w wè mwen nan l ap bon pou mwen, sifi m konnen m gon bagay k ap antre nan men m, m ka peye yon bil telefòn, m ka fè yon bidjè sou li. Oke? Misye di, pa gen pwoblèm, m ap jere w. 3 mwa l pran pou l ban m 400 dola nan kòb la ki te 1200 dola ke m te bay misye. Misye fè madanm li zèl mwen, e zèl mwen oubyen cash app m pa sonje men m gen yo tout sou telefòn mwen la. Misye voye l ban mwen. M di misye mèsi, m di kilè m ap ba w? Misye di G ou mèt tèt frèt, m pral Ayiti la, m pral nan tounwa madanm mwen, lè m tounen m ap jere w, ou konnen pwomotè yo gen pwoblèm e dola an Ayiti. Pwomotè yo pa vle bay kòb yo an dola, se an goud, fò m desann m al jere sa, m gen nèg k ap ede m, kou m fin jere sa m ap monte m ap jere w. Lè misye monte, m pa janm tande misye. Rele misye, m pa tande l, 2 mwa, 3 mwa, twazyèm mwa, misye di wè li gen mesaj, misye di se pa manje m ap manje w non. Poukisa se pa manje w pa reponn mwen? Èske w gen kòb pou mwen? Misye di, ey, misye di konsa ke, frè, se pwoblèm pa m m ap jere, fò w konprann mwen, ou konn nan pwoblèm, ou konn nan pwoblèm, m di alò ba li, se pa la mwen m ap tande w paske m pa yon nèg ki renmen pot nan dlo tou, pou kòb moun ban m pase nan men m tou, nan fè kase kouvri, m pa jwenn li atan pou m peye moun. Kounye a misye di, G, m vle vin pran l wi frè. W ap ban m chalè pou kòb, misye nève sou mwen, m di oh. M di men baz, ou di m machin nan la, pou sa w te asepte remèt mwen kòb la, pandan se tan si w te di m vin pran machin nan m ta vin pran l, e m te gen 300 dola pou m te vin pran l. M di misye m pa gen pwoblèm non, lòt wikenn m ap desann Florida, m ap ba ou 300 dola m te rete pou ou anplis 400 dola w te voye pou mwen pou m vin pran machin nan. Misye di m ap tann ou, misye rakwoche. Ok. Oh, paske m pa dwe w ankò w te kite machin nan nan men m. M di misye genlè w bliye tout sa w te di m anvan yo nèt. M di misye w bliye tout sa w te di m yo nèt. M di èske w kwè se avè m w ap pale oubyen w sonje sa w te di m? Misye di wi, se m pa dwe w ankò, genlè w konnen se Ayiti w ye la, bò isit la gen lwa. Bagay m di misye de kisa w ap pale m la? Ki lwa w ap pale m la la? Mesye dam m pa mande nou pa mande m koze. M gen plis ke 7 nimewo sou telefòn mwen avèk diferan app, Text Now, lòt app, pou chak kou pou m jwenn misye pou m jwenn li paske li pa janm reponn nimewo telefòn mwen. Moun k ap voye monte k ap di ke m te ka regle sa an kachèt avèk misye anba chat. Misye pa janm reponn mwen atan lè m bezwen pou m pale avè l menm. Misye pa janm pale avè m. Se presyon misye ap ban m, misye ap di m si m rele l nan leta genlè m panse se Ayiti m ye la, misye ap ban m presyon. Mwen menm m pa yon nèg ki vyolan, m pa dakò nèg derespekte m frè m. M soti Pòdepè. M se pitit Imakile. M se pitit Grann Sentàn. Ok. M se desandan Kapwa Lamò. M pa lach. M saj. M respekte moun. E m pa dakò nèg ranse avè m pou lajan m ke m redi fè. M pap dakò nèg ranse avè m. Jodi a la m gen pitit mwen m pa ka wè l paske m pa voye kòb pou li, manman l anpeche m wè l. Epi Marlon dwe m l ap pase m nan kaka. Fò Marlon respekte m menn. M gen pitit fi m ki fini lekòl depi ane pase, pwoblèm peyi fè l pa ka lekòl, m anvi etire l Ayiti, m bezwen lajan m pou m fonksyone frè. Kote m ye a la, pa gen moun ki konn sa m ap regle, kòman m fè viv. Ok, ban m manje. Guy Marlon, ou di w ban m sponsò. Mete prèv la sou entènèt pou moutre kilè w te peye m kòb pou m te site non w nan kanaval. M te site non w nan kanaval, se paske, ou konn sa k fè m te site non w nan kanaval? Se paske ou menm, ou te ban m lokal ou, ou te ban m lokal ou pou m te fè videyo. Mwen menm kòm nèg ki rekonesan, m di w baz, mèsi paske w ban m lokal la, w pa fè m peye. Ok, m ap met non w nan kanaval mwen an retou kounya w di w te ban m sponsò. Moutre resi w te peye m kòb sponsò a. Masisi sal. Fake! Ok. Moutre m kote w te peye m kòb sponsò a. Fake! Maten w poste videyo m lè w m ap avili w anba foto a, ou kouri delete li paske w pa reyèl. E tout sa m met sou entènèt yo m ap kanpe dèyè yo m p ap delete yo. W ap peye m masisi sal. W ap peye m. M redi tip m gen kòb mwen. Wè jodi a la m pa wont di yon moun sa menn. Fanmi m disrespect mwen pou ti monnen yo pa ta sipoze fè l. Ok. Tout ras zansèt ou. W ap touye m pou lajan m nan, m ap tounen m vin gratibraze tout ras zansèt ou. E sèl mwen k ap gen pouvwa pou fè sa. E make sa m di w la frè. Ou gen lè w pran m pou yon timoun. Ou wè mwen menm baz, m fèt 10 septanm 1982 frè. M gen 38 an sou tèt mwen, septanm k ap vin la fè m 39 an. Baz, ou pa ka fè m.